Zanmi m yo, dèfwa nou konn bezwen fè yon intro pou nou mete sou videyo nou, pou nou bay chanèl YouTube nou yon ti plezi. Ebyen nou konn gen difikilte pou nou fè sa. Jodi a la nou pral montre nou kòman nou kapab fè intro pou mete sou chanèl YouTube ou san pwoblèm. Pou n kòmanse, w ap bezwen gen, w ap bezwen itilize 2 aplikasyon. 2 aplikasyon sèlman pou kapab fè intro sa. Ebyen ki aplikasyon yo ye, nou kapab gade la, la nou gen sa, nou gen Legend Intro Maker, epi nou gen Kik. Kik. A lèd de 2 aplikasyon sa, nou ap kapab fè videyo sa, nou kapab fè intro, intro pou nou mete sou videyo nou an san pwoblèm. Ebyen m pral montre nou kòman, zanmi m. Nou ouvè Legend Intro Maker a. Nou ouvè li, li ba nou, li moute konsa. Kisa n ap fè? Nou wè l make GIF, nou wè l make Start, nou wè l make Video. Ebyen n ap peze Start la pou ke nou kapab pati. Nou peze Start la. Lè nou fin mete l, li ba nou konsa. Kounye a, pa egzanp, si w bezwen ekri Bienvenue sur ma chaîne YouTube. Si w bezwen ekri Bienvenue sur ma chaîne YouTube, ou pa ekri tout yon sèl kou, ebyen men kisa ou fè. Ou jis ekri Bienvenue. Wè l, ou ekri Bienvenue konsa, kounye a kisa w fè? Ou tounen. Kounye a ou wè ti V sa la ki make verifye, ou jis peze l. Ou jis peze verifye a la san pwoblèm. Kòm la ou wè li ba w yon fòma la, ou kapab ale la nan mitan sa la. Genyen videyo a, ou kapab li l. Ebyen sa ke w ap fè, w ap jis peze sou li. E bienvenue an li moute la. Ebyen kounye a pou kapab ba li chans, ou gen dwa pa renmen l fason sa ke li prezante a, gen plizyè lòt fason. Nou gen lines, wè, li prezante konsa. Nou gen display, li prezante konsa. Ebyen nou menm nou pa renmen fòma sa, men ki fòma ke nou ap itilize. Ou menm ou kapab itilize nenpòt fòma ke ou vle. Mwen itilize kas. Wè, mwen itilize kas, nou wè bienvenue an, li moute konsa. Men kisa la, ou kapab ale la, nan koulè sa yo la, n ap gade la, nou wè, nou kapab ale nan koulè sa yo la, nou ba l koulè nou vle. Pa egzanp, si se koulè woz la ke ou vle, oubyen ble, oubyen jòn. Pa egzanp, ou bezwen woz la, enben ou peze li. Wè, kounye a li ba w koulè sa la. Kounye a kisa w fè? Ou pral bezwen anrejistre l. La ou kapab mete l la pou w montre l kòman ke l ap pase, nou wè, li moute la. Enben kisa w fè? Ou kapab ale anlè a la, kote w wè sa yo la. Ou kapab mete e peze ti ba sa a ki make anrejistre oubyen ou peze la. Enben pou ke ou kapab pataje videyo a ke ou fè a, ou jis ale kote ki gen siy sa. Siy sa ki siyifi pataje a. Ebyen ou peze li. Ou peze li kounye a li make share as GIF oubyen share as video. N ap peze share as video. Ebyen nou peze li. Wè, li ap anrejistre la. Ok, fini li fin anrejistre, kounye a ou pral ba ou nan ki fòma ke ou ta renmen pataje l. Wè, la a nou gen e nou ale nan kit la. Wè. Nou peze kik la. Ebyen kounye a kisa fè la? Kik la moute. Nou wè l? La li moute la ou peze sa menm. Wè la? Sa di kòmsi la pou anrejistre l nan kik la pou kapab jwenn li nan galeri. Fin ou fin peze l, ou wè l make partager lien, envoyer le fichier, non Instagram story. Ebyen kisa w fè? Ou ale nan anrejistre san pataje. Wè, ou ale nan anrejistre san pataje, ou peze li. Ou peze li. Lè w ale nan anrejistre san pataje. Te gen yon ti pwoblèm, n ap jis pran pasyans pou mwen, pou mwen kapab fini avèk videyo a. Wè, ou peze kik la. Ou peze kik la, kisa li moute la, enben ou peze la. Ou ale, ou anrejistre san pataje. Ou peze li. Kounye a li anrejistre la. Kounye a kisa w fè? Ou tounen. Ou wè, ou tounen la, nan menm fòma ke ou te ye a. Kounye a ou efase bienvenue an, ou mete sur. Ou wè? Ou tounen, ou fè menm bagay la, ou peze videyo a. Ou wè, li moute la, ou chache menm fòma ke ou te itilize a, ki se te kas. Ou peze li. Enben, kisa ou fè kounye a, ou ale nan anrejistre nan videyo, wè. Share as video, a di ou pataje l a videyo. Wè, l ap mache la, l ap mache. L ap mache, kounye a l voye nan fòma ke ou ta renmen itilize l la. Nou te di nou se kik, nou peze kik la. Wè, kounye a l moute la, kisa m fè? M peze menm bagay la, mwen anrejistre li. M ale, m anrejistre l san pataje. Wè, li mache la. Kounye a li anrejistre. Kounye a kisa m fè? Nou tounen. Kounye a la, nou pral ekri, nou pral ekri ma chaîne. Wè, ou ekri ma chaîne nan, ou fè menm travay la. Ou fè menm travay yo zanmi m, ou fè menm travay yo. Kounye a la, wè, li anrejistre la, kounye a ou pral pataje li nan fòma kik la. Pou l kapab moute nan galeri. Enben kisa w fè? Kounye a la ou pral anrejistre li. Ou pral anrejistre li. Wè? Nou ale anrejistre san pataje. Anrejistre san pataje. Kisa nou fè? Nou tounen toujou. Wè? Kounye a la ou tounen. Kounye a ou pral ekri YouTube. Wè? YouTube. Nou ekri li, ou fè menm travay la. Li vrèman senp, ou chèche menm fòma ke ou te itilize a. Li se cast. Cast. Bon, m pa chanje koulè a, ou menm ou kapab ba li koulè ke ou vle. Ou pa t chanje koulè a, enben ou fè menm travay la. Ou anrejistre li. Kounye a, ou ale, ou pral anrejistre l nan menm kik la. Anrejistre san pataje. Kounye a la, n ap kontinye. N ap kontinye. Letine? Non. N ap kontinye zanmi m yo. M toujou premye a pa t anrejistre, m ap remete li pou nou, ki se te bienvenue. Bienvenue, li sanble pa t anrejistre. Mwen mete li pou nou, nou ale, nou fè menm travay la. Se byen senp, zanmi m yo, se byen senp. Wè. Wè. M pataje li. Sou videyo, ou kapab fè li la a lèd de 2 aplikasyon sa yo, zanmi m. Ebyen, n ap kontinye, n ap swiv. Peze kik. M ale, m anrejistre li. Kounya m fini la. Kounya kisa m fè kounya? Kounye a m pral mete yo chak nan, m pral fè yo tout fè yon sèl. Sa vle di tout sa m te anrejistre yo, m pral fè yo fè yon sèl. Ebyen kisa m fè la, m peze sou siy plis sa la ki la. Wè n ap gade la nan kik la. Kisa m fè? M peze li. Kounye a peze m peze li. La nou wè l al make galeri, l al make album, l al make Google Photo, l al make Gropo plus. Ebyen kisa nou fè? Nou prale nan album nan la. Wè. Nou klike. Kounye a kisa nou wè? Li ban nou tout fòma videyo. Nou wè kamera, nou wè export, nou wè Messenger. Kounye a nou peze kik, paske se kik nou te bezwen. Nou wè l kounye a, sa vle di tout moute la. Tout moute la. Kounye a kisa, premye sa m te gen an, m pral mete anvan. Epi pou m kapab mete lòt yo. Mwen te gen bienvenue. Se te bienvenue sur ma chaîne YouTube, se sa ke m t ap ekri. Ebyen kisa m fè? Mwen peze, mwen koche bienvenue an. M koche li. Epi kounye a, ki dezyèm sa mwen te genyen? M te gen sur. M te gen sur. Kòm nou wè sur la, li pa menm jan avèk lòt yo, men se pa yon pwoblèm. Kounye a nou peze sur. Nou wè? Kounye a kisa m te gen? M te gen ma chaîne. Se di se te bienvenue sur ma chaîne YouTube. Ebyen, m koche ma chaîne. Epi m koche YouTube. Wè? Kounye a kisa m fè la? Kounye a, kisa m fè la? M pral koche la pou m verifye l, wè. A di pou m tèmine ansanm avèk li. M peze ti V sa la. M peze ti V sa. Wè l? Kounye a li moute konsa, li di ajouter un titre en introduction. Nou pa bezwen sa. N ap annik jis peze pase. Wè l? Kounye a li moute. M chanje son. Wè la. M gen dwa mete son sa la. Kounye a kisa n fè la? Nou peze. Début de la musique, se pa sa ki vrèman pwoblèm. Nou wè, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Anrejistre l ou anrejistre l san pataje. Wè, anrejistre san pataje. Wè, l ap mache la, l ap mache la, zanmi m yo, nou wè. Nou wè, l ap mache. L ap mache. Kòm defwa gen moun ki konn fè intro li vrèman long, nou menm sa li pa long. Se vrèman kout, li kapab 10 segond oubyen 15 segond. Li pa sipoze plis, nou konn wè gen moun ki fè dire inè, 1 minit, 2 minit. Non, intro pa sipoze dire tout tan sa. Wè kounya la, sa fè la li anrejistre. Ebyen zanmi m, se la ke m ap mete yon fen nan videyo a. Se te yon plezi pou m te pataje sa ansanm avèk nou zanmi m yo. Mèsi. Mwen espere nou ke nou toujou ale sou chanèl mwen, n ap toujou jwenn bon bagay, nou kapab pataje, like, pou n kapab fè lòt moun viv sa ke n ap viv yo. Mèsi, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou.